Hey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, se zanmi m Swag Beats. Jodi a, se pa yon videyo kote m pral montre nou kijan pou nou fè. Se yon videyo mwen pral montre nou kijan m fè. Kijan m fè? Kijan m achte yon laptop pou yon pwodisè ki te mande m achte yon laptop pou li. Alò, se pa sèlman laptop la non, m achte entèfas pou li deja, m achte mikwo. Monchè, m achte tout ekipman studio l yo nèt sou Amazon, gen k achte sou Amazon, gen m achte sou eBay. E jodi a laptop la rive, sa fè kèk jou ke m achte laptop la la, nou nan 2 semèn depi m òdè laptop la. Kounye a laptop la nan men m la, apèn m sot resevwa l la. Donk sa fè m pa montre nou pati kote m te nan wout al resevwa l la, se paske aktyèlman la Okap gon ti manifestasyon Renèf la sa yo. E twòp bagay, m prefere fè sèlman unboxing nan pou m ka montre nou kijan m resevwa l, men m t ap montre nou lè m pral resevwa l, m t ap pral fè yon videyo kòmsi ki pi long. Sa pa yon tutorial, se jis yon fason pou m montre nou ke wi, li posib pou m achte pou nou sou entènèt la, si nou pa kapab, paske se pa tout moun kòmsi ki vle pran risk la, fè l pou tèt yo, yo prefere bay yon moun pran risk la pou yo. Paske achte sou entènèt la nòmalman, kit ou vle l ou pa, se yon risk li ye. Paske w ap voye kòb ou alafen bay yon moun ke ou pa menm konnen, ou pa konnen si se pa, jiskaprezan m poko konnen si se pa yon chodyè, si se pa yon pen, yon kola ki vini la, si se pa yon grenn sandal ki vini la, nou pa konnen. Men mwen m t achte yon laptop, nou espere ke se yon laptop nou debouche la, ok. San n pa ajoute anyen plis, nou pral gade sa nou jwenn nan bwat la. Donk, unboxing nan pa fèt menm jan tankou lontan, e mete kamera sou bwat la epi kòmanse debouche l, non. Jodi a n ap montre vizaj la epi n ap kominike avè w pou nou di w kijan sa fèt. Ok, nou pral ouvri bwat la, n ap pase kouto nou konsa, epi nou koupe sa konsa. Se youn nan bagay m tèlman renmen fè, se achte sou entènèt. M p ap ba w manti, se youn nan bagay m pran plezi anpil ladan l. Se yon bagay yo, m santi m cool lè m ap fè l. Achte sou entènèt, se sa k fè wè m achte ekip pou anpil moun, mikwo, speaker, e m achte yon pakèt bagay pou moun. M pa bezwen pral site, men m achte yon pakèt bagay pou moun. Fwa sa, se yon laptop. Nou pral debouche avè m. Li parèt konsa, konsa. La, yo pwoteje l. Dènyèman, m t achte youn pou tèt mwen, men n ap gade l la. Se yon Lenovo ThinkPad. E sa ankò, se yon Lenovo ThinkPad, menm jan avèk pa m nan. E m pral montre nou. Li pwoteje konsa. Pa m nan te vin avèk yon lòt fòm pwoteksyon. Epi la, nou rankontre avèk chajè a. Sa se chajè a, ok. N ap met chajè a la, yon segond. Epi de la, nou rankontre avèk laptop la, ki vini konsa. Ok, men li. Egzakteman menm jan avèk pa m nan. Egzakteman menm pa m nan, menm pa m nan. Sèlman sa, oh, bon, mwen menm m panse l pa t vin ansanm avèk Thunderbolt, li vin avèk rantre Thunderbolt la. Sèlman sa m panse l pa t vin ansanm avè l, egzakteman, li vin avèk Thunderbolt. Egzakteman menm pa m nan, menm pa m nan, menm pa m nan. Se yon ThinkPad T14, pa gen okenn diferan. E menm pa m nan ankò, ok. Kounye a nou pral ouvri l isit konsa. Se yon laptop pratikman tou nèf. Men li, vini, se konsa l vini. Egzakteman menm jan avèk pa m nan. Menm pa m nan, pa gen okenn diferan antre de laptop sa, ok. Nou pral eseye ouvè l. Bwat la pa gen anyen ladan l ankò. Men li. Sèlman sa, pwoteksyon an. Nou p ap jete bagay sa yo paske laptop sa, m pa sonje nan ki zòn non li prale. Laptop sa prale swa Gonayiv. M pa sonje paske moun nan pa viv Okap, se mwen menm k ap viv Okap. Moun nan viv vrèman byen lwen. Majorite nan bagay nou wè m t ap debouche dènyèman an la, unboxing studio, bay ekipman studio nou wè m t ap debouche dènyèman la, se te pou misye, se pa t pou mwen. Bon, m gen nan yo k pou mwen tou, men pi fò se te pou misye. E fwa sa nou rive nan pati laptop la. Kounye a la, sa ki pi enpòtan, nou jwenn laptop la, men nou pa konnen èske laptop la pral ouvè. N ap vire laptop la konsa pou nou wè èske laptop sa pral ouvè. Genlè laptop la ouvè. Laptop la ouvè, paske la m gentan wè, oh, bon, laptop la ouvè. Bon, de la, nou ka asire nou ke nou pa achte yon bogi, ok? Nou pral tcheke konfigirasyon. Malerezman, m p ap gentan enstale yon aplikasyon pou m filme ekran an. Se la m ap gade pou m wè si nou ka wè egzakteman tout espesifikasyon laptop la. N ap tann yon ti tan pou l ka ouvè. Ok? Kounye a nou pral konfigire laptop la. Nou pral pran, bon, mwen yo di nou chwazi rejyon nou, nou pral chwazi Ayiti. Men li, nou chwazi Ayiti, epi nou fè yes. Ok, n ap konfigire l. Yo mande nou pou nou chwazi yon lang pou keyboard nou. N ap kite l an US. Si n ap mete yon segond, n ap di non. Bagay sa, m pa t menm bezwen nan montre nou, paske nou, piske nou gentan konnen l deja. La, yo mande m pou m konekte yon koneksyon Wi-Fi. La, de la, m pral oblije fè yon ti kanpe videyo a, paske se avèk telefòn mwen pou m fè Wi-Fi, m te bliye sa. Se avèk telefòn mwen m fè entènèt. M pral fè yon ti kanpe videyo a la pou m ka konekte entènèt avèk laptop la pou konfigirasyon an ka kontinye. De la, nou gentan ouvri Wi-Fi a sou telefòn mwen an. Se iPhone de Roberto. N ap mete kòd la. Mezanmi, se yon laptop m rekòmande anpil. E se premye laptop ke m te rekòmande nan videyo kote m t ap montre nou kijan pou nou chwazi laptop nou an. E se yon laptop mwen m te achte pou tèt mwen, sa fè kèk jou la, sa fè kèk semèn. Epi, pwodisè sa li menm, li mande m pou m achte menm laptop pa m nan pou li ankò, epi m fè kòmand la pou li. M panse nan kèk jou m ap itilize laptop sa, kote m ap fè bon edisyon videyo, tout videyo, tout dènye videyo nou wè m ap lage la yo, se sou li mwen edite yo. yo, e miksaj, masterizasyon, e beat ankò, m fè sou li, absolitman tout bagay mache pèfèk. Li te gen yon SD 512 giga ladan l, m sèlman chanje l, m mete yon SSD Samsung de 1 tera ladan l, 990 Pro si m pa twonpe m. De la, laptop la ap mache pèfèk, ok. Yo mande l, yo di koneksyon entènèt nou pa twò ok. M ap pran ti tan pou m kapab konfigire laptop la. Kite m pran ti tan pou m ka konfigire laptop la, piske nou konnen entènèt mwen yon ti jan lan, kote m ye la, entènèt la vrèman lan. M ap pran ti tan pou m ka fin konfigire l, piske nou konnen l pa pou mwen tou, fòk m tou mete non mèt laptop la sou li, epi mete kont Microsoft moun nan sou li, konfigire l nan sans pa moun nan, paske m p ap refòmate laptop sa ankò. Kite m fin fè sa, epi m ap retounen pou nou ka fè yon ti pratike sou laptop la, ok? M ap retounen ankò. Mezanmi, apre 10 000 an, e laptop la resi fin aktyalize, li pran anpil tan, e nou ka menm wè vizaj la chanje, paske m te tou al dòmi, paske jan m wè l t ap pran tan la, m pa t ka sipòte. E m te tou al dòmi, e kounye a m reveye la, m fin konfigire l definitivman. Entènèt la la, nou konn entènèt Digicel deja, kijan l ye deja. E kounye a m fin konfigire l, men laptop la, tout bagay fonksyone a la pèfeksyon. M gentan voye foto laptop la bay mèt li. Li gen yon disk SSD 412, 512 giga, menm si wè l monte a 477, men 512 giga li ye. Epi li gen 32 giga RAM, nou gen yon i7 onzyèm jenerasyon, e avèk 3 gigahertz, e maksimòm, m kwè l rive a 4, yon bagay konsa. M konnen m pa twò fò nan zafè teknik, men se konsa, e avèk Windows 11 Pro orijinal, sa vle di tout bagay fonksyone a la pèfeksyon sou machin nan. Si nou wè m mete kont Microsoft mwen, se paske mèt laptop la tou t ap dòmi, se kounye a misye resi reponn mwen, li ban m kont Microsoft li, m pral chanje l, mete pa l la. De la kounye a la, se pou fè plan pou vin chache laptop sa, paske l gentan vin chache entèfas la, kas, mikwo, tout bagay sa, ekipman misye, li gentan vin pran tout bagay. Sa vle di kounye a se sèlman laptop la. Monchè, m p ap ba w manti, e se yon bon ti laptop. Se yon ThinkPad, yon Lenovo ThinkPad T14s. Pa m nan se T14 nòmal, sa se yon T14s. M pa menm rann kont si l te gen S ladan l menm. Epi sa tòch. Sa tòch wi. Ban m montre nou. Nou wè? Sa tòch. M pa fin renmen laptop tòch, men li vrèman, m pa panse se yon move bagay tou, men mwen pèsonèlman m pa twò renmen. Men sa se pa m nan. Nou wè, sa se pa m nan, idantik. Menm laptop la, menm bagay la, menm bagay la. Menm bagay la. Men, menm bagay la. M panse si se pa te sa, ti bagay sa ki diferansye yo la, m te ka di nou, m te ka di nou kiyès nan pa m nan, nou p ap konnen. Avèk kote ki vin diferansye nèt, se la ankò m wè ki vin avèk yon, m wè la gen yon kamera, epi m wè gen yon lòt ti bagay bò kote, gen yon kèk sensor. Pa m nan sèlman vin avèk kamera, li pa gen sensor la ladan. But mwen menm pa m nan m satisfè avè l, sa se chouchou m nan, m p ap ba w manti, yo, m alèz. M soti de yon laptop ki pa t kenbe chaj, ki pa menm ka fè 20 minit avèk chaj, m vin jwenn yon laptop kote m ap fè 2 zèdtan, 3 zèdtan ap travay sou li san konekte l nan kouran, m edit videyo nòmal, m fè, m bay Photoshop sou li nòmal, fè beat, miksaj, masterizasyon, m fè tout bagay nòmal, sa vle di, m ka kouche sou kabann mwen, m ap travay, m sou dal kay mwen, m ap travay alèz san m pa nan konekte laptop nan kouran, bagay sa yo. Mwen se, m sòti de yon laptop kote ke si m pa konekte l nan kouran, laptop sa t ap fini ansanm avèk batri inverter m yo. Bon sa menm, se si bagay yo te vin pran chaj. Konn gen gwo lapli, se dènye tan la te gen gwo lapli t ap tonbe Okap la la, malgre m pa gen yon bon solèy. E bagay mwen yo pa pran bon chaj, malerèzman m chaje laptop mwen plizyè fwa full san okenn pwoblèm. Donk m panse se yon bon ide achte yon ti laptop ki vrèman, bon m panse se yon bon ide achte yon ti laptop, yon ti laptop sa. M p ap ba w manti, m vrèman renmen l. Malgre m gen plan vann li pou m achte yon laptop gamer, paske m jwe jwèt tou. E lòt laptop mwen an se yon laptop gamer, men m pa vle, m pa vle sou laptop sa ankò, m vle achte yon lòt laptop. E inkli sou lòt laptop la tou, m ap vann li. E m ap vann sa tou paske m vle achte yon laptop gamer kòmsi ki yon ti jan plis avanse. Yon laptop nan 1500 dola ameriken yo, pou m ka fè tout bagay nan yon sèl laptop, ok. Donk sa se chouchou m nan, konprann? Bon bagay. Bon laptop. Bon, sa li menm se pou misye. E jan m sot montre nou an, se yon bon laptop, ok? Se yon bon laptop. Kounye a la, avan misye vini, kòm misye sot di m konsa, nou pral chanje SSD a ladan, li pral mete 1 tera ladan tou, paske misye gentan gen yon SSD 1 tera. E li pral mete yon tera ladan. Se sa k fè m p ap gentan enstale FL Studio, enstale tout bagay pou misye byen avan ke li gentan vin chache laptop la. Sèlman lè l t ap vini, li t ap sèlman pran laptop li, li ale yon fwa. Men, li di nou pral chanje SSD, sa vle di lè l vini, m pral nan debouche l la. Menm jan m te fè yon videyo kote m debouche pa m nan pou m mete SSD wi, men m pa montre videyo sa paske m te vle rantre dirèkteman nan kòmanse montre nou enstale bagay. E pi devan m ap montre nou kòman pou chanje SSD. Lè m ap chanje SSD sa tou, m ap montre nou kòman m fè sa e pou nou ka wè kijan bagay yo fèt tou. Lè misye vini, nou pral chanje SSD epi pou nou ka enstale tout pwogram yo pou misye a la pèfeksyon. Bon, m panse si w ta renmen achte yon laptop, yon kas, yon entèfas. Mezanmi, avan menm ou kontakte m, gen anpil moun k ap plede kontakte m, k ap di m, kòman pou m, kòman m ap fè yo jwenn tèl bagay, tèl bagay. Sa pa fonksyone konsa. Ban m di nou, m vle tou di nou sa davans. Yon bri k ap fèt lòt bò a la. Mezanmi, si w bezwen yon telefòn, pa egzanp, ou bezwen iPhone 15 Pro Max. Ou konn se yon iPhone 15 Pro Max. Anvan w rive sou mwen pou di m achte l. Mwen menm, se pa mwen menm k ap vann. M pa gen okenn ekip m ap vann. M ap di nou sa nan videyo sa, m pa gen okenn ekip m ap vann, m pa gen yon magazen, m pa vann entèfas, m pa vann anyen, m pa gen anyen a vann. M gen plan achte bagay sa yo pou m gen yo lakay mwen a vann, men pou le moman se pa kounye a la. Si w bezwen youn nan bagay sa yo, sa w ap gen pou fè? Ou prale sou Amazon, ou pral gade pri a. Ok, ou pral gade pri a. Menm ou menm tou ou ka kreye yon kat vityèl menm jan se pa menm se yon kat vityèl m itilize. E m gen pou m fè yon videyo pou m pale de sa. M kreye yon kat vityèl epi m chache yon bon, kòman rele, yon bon ti konpayi ki ka fè m jwenn bagay yo byen rapid, kòmsi ki pou livre yo an Ayiti byen rapid. Donk, sa li menm m p ap ka livre nou li, m p ap ka di nou paske yo pa peye m pou pwomosyon, mwen menm m pa vin fè pwomosyon pou moun bò isit la. Se sa m konnen, ou chache yon bon konpayi shipping m konnen ki k ap fonksyone byen, epi ou yo ba w direksyon, ou mete l sou Amazon ou, ou kreye yon bon kont, epi ou achte afè w. Men sèlman nou konnen bagay yo gen risk, fò w konn la pou al la. Sa vle di lè m di w fò w konn la pou al la, fòk ou konnen ki vandè pou achte nan men l. Sa vle di nou ka pran nan zatrap tou, paske nou ka wè bagay ba pri, paske mwen nou renmen bagay anba ba pri anpil. Gen anpil nan nou k ap achte ekipman mizik sou Temu paske nou wè yo vann ba pri, enben se la a nou n a pral tonbe a. Sa vle di Amazon pa wè Temu ap vann bagay, ap vann iPhone 100 dola, 200 dola. Amazon pa wè Temu ap vann laptop 100 dola, 150 dola. Amazon pa wè Temu ap vann entèfas k ap vann 250 dola yo a 70 dola, 80 dola. Se pa paske, e pa paske m pa di yo pa bon non, m poko itilize yo, men se paske gen yon rezon ki klè ke kalite a enpòtan. Si n ap achte bagay, lè fini ankò mwen ap plede voye seri de ti bagay entèfas. Sa yo pa entèfas, seri de ti konsòl pou fè live, n ap mande m si yo bon pou mikse, si y ap bon pou record, bagay sa yo. Mwen, lè n avèk vye bagay sa yo, pa kontakte m. Paske mwen m gentan fè videyo m montre kijan pou n chwazi tout ekip yo, men la nou pa kab vin mande m anyen ankò. Nou ka toujou gen yon modèl nou wè, nou ka toujou mande m si l bon nan menm sa yo m montre. M gentan montre ki entèfas pou n achte, nou pa kab vin ap mande m ankò, n ap tounen ekri m pran nimewo m sou menm videyo sa ankò pou n ap vin di m ki entèfas pou n achte ankò. Si m gentan montre ki entèfas pou nou achte. Nou twouve sa lojik? Epi anplis ankò nou gon bagay n ap plede fè m ankò. Parèt oh, m bezwen yon entèfas, m bezwen yon kas, m bezwen yon mikwo, m bezwen tèl bagay, konbyen kòb l ap koute m? Mezanmi, èske m gen yon magazen? M pa gen yon magazen. M fè yon videyo m montre tout sa w ap bezwen. E pa yon videyo, m fè yon seri m montre tout sa w ap bezwen. Seri a nan deskripsyon videyo sa la. Oubyen voye zye w anlè a la. Men kounye a m mete l la. Voye zye w anlè a la. W ap wè yon link yon seri pou aprann tout ekipman mizik w ap bezwen san w pa nan poze m kesyon sa ankò. Pa sispann poze m kesyon sa, ki ekip n ap bezwen? Yon bagay m pran, m pèdi nwit, m bay tout enèji m pou m kreye videyo pou nou. Nou still kontinye ap mande m sa pou n achte ankò. Ou di m si w nan parèt toujou, m bezwen entèfas, m bezwen kas, m bezwen mikwo, m bezwen yon pè speaker, konbyen kòb sa ap koute m? Èske zanmi, zanmi, èske m te janm di w m gen yon magazen lakay mwen oubyen m se Amazon oubyen m se yon ajan Amazon, ajan eBay kòmsi ki gen bagay sa yo lakay mwen m ap vann? Non frè m. M montre w kote y ap vann, ou pral gade yo, ou pral gade pri yo, epi w ap retire konklizyon w, epi w ap wè konbyen dola yo vann, de la ou vle m òdè yo pou ou, wi, m ap òdè yo pou ou, w ap voye link yo pou mwen, w ap di Swag, ok, m gen kòb sa an goud, konbyen kòb w ap bezwen pou w ka rechaje kont Wise ou, pou w ka fè acha a pou mwen, donk m pa gen pwoblèm de la m ap montre w konbyen kòb w ap bezwen, imedyatman ou di m konbyen kòb ou banm kòb la, si w vle m ap al avè w menm kote nou ap fè rechaj la, nou prale nou fè rechaj Wise la, nou rechaje kont Wise mwen. Epi, si w vle m akonpanye w menm moutre w m achte tout ekipman yo devan w. Ou pa panse paske anpil nan nou ki panse, gen anpil nan nou ki m wè ki ap kite kòmantè k ap di konsa, oh, Ayisyen toujou renmen, Ayisyen, lè m di si nou ka kontakte m pou m ka ede nou achte bagay sou entènèt, gen anpil nan nou m wè k ap ekri, k ap di konsa, oh, Ayisyen toujou sou fè rakèt. Sou fè rakèt de kisa? Nou wè m se yon moun kòmsi k ap viv de rakèt, nou wè m se yon moun ki gen pwoblèm kòmsi a tèl pwen pou kòmsi m ap viv de rakèt. Non, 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 pa fè m bagay sa. Ok? Bondye ban m entèlijans mwen, m aprann, m pèdi nwit, m aprann sa m ap fè a. Ou menm ou ka fè l tou. Ou ka fè l, ou kreye yon account, ou kreye yon account Amazon oubyen eBay, ou kreye yon kat vityèl, epi ou chache yon konpani shipping, ou fè afè w pou kont ou. Ou pa bezwen al anmède Swag Beat san, ou pa bezwen fè Swag Beat fè kòb sou ou, m pa konn ki kòb pou fè sou nou an non. Lè m ap achte bagay la, m montre w pri a. Ou voye tan kòb, m peye l pou ou. Ok, lè l vini, yo voye kòd la, yo voye foto bagay la ban mwen, yo montre m konbyen kòb m ap peye. M voye l ba ou menm ou bay kòb la, m pran l pou ou epi ou w ap viv nan tèl zòn, swa ou vin chache afè w oubyen ou ban m nimewo machin ou di m al depoze l, sa m pa mande w on goud. M jis ap fè l pou love. Paske pou chanje dola a, yo pran pil kòb sou ou, tande byen, pou chanje dola a, yo pran pil kòb sou ou, pou mete l sou kont vityèl, pou sou kat vityèl la pou fè rechaj la ankò, yo pran 8%, tande byen, yo pran 8%. Pou achte ekip la, men laptop sa, se 85 dola wi. 85 dola m sot peye pou m pran l. Tande byen wi. Sa vle di, pou tout kòb sa w ap peye tout kòb sa, epi mwen menm ankò m tounen m touche yon kòb ankò. M apral fè l wi. M apral fè l. M apral kòmanse touche kòb. Paske se nan pa touche kòb mwen pou achte pou moun ki fè gen anpil moun ki panse se rakèt. Depi imedyatman w ap rann moun nan sèvis, w achte yon mikwo pou li, w achte yon kas, w achte yon entèfas, w achte yon bagay, ou pa touche yon goud pou moun sou moun nan. M jis fè l pou love mezanmi. M jis fè l paske m te nan an 2016 pou 2017 nou la. Lè m ap achte mikwo, m ap achte bagay, y ap fè kòb sou mwen nan achte bagay sa yo. E li fristre anpil lè kòb la nan men w, ou bezwen bagay la ou pa ka achte l. Men gen moun kòmsi ki touche nan men w pou yo fè l pou ou. Mwen menm m gen pou m fè l. Fò m di nou sa m gen pou m fè l. Donk, e m pa fache non pou gen moun konnen ki pral di, oswa ki fache, m pa bezwen kontakte misye, misye p ap ede m. M ap ede w zantray. Se pou sa m mete nimewo telefòn mwen pou m ka ede w. Men m te jis vle fè ti rale sa ansanm avè nou e pou nou pa panse, paske m pa touche yon goud nan men nou an, pou nou pa panse kòmsi se kòb m ap fè sou nou. Deja, ou moute sou Amazon, ou wè pri bagay yo. Avèk lòt bagay ou vle, ou dwe konnen tou. Mwen menm, si w se tip de moun k ap chache bagay ki vann ba pri, ou vle achte ansanm avè m, l ap enposib paske m pa pral di w, pa egzanp, yon iPhone vann, w ap jwenn iPhone nan 700, 800 dola ameriken. Men konsa tou sou Amazon w ap jwenn, sou Amazon, sou eBay, w ap jwenn yon iPhone nan nenpòt, yon iPhone 15 Pro Max nan 600, nan 500, nan 600, nan 400 dola menm, w ap jwenn li. Kounye a la, ou menm ki monte sou Amazon oubyen sou eBay, ou wè l nan pri sa, ou, lè m di w li vann 800 dola, ou gentan panse m fè yon kòb sou ou. Non. Ou menm, w a pral achte nan men vòlè, nan men moun si iPhone nan vini, iPhone nan pa jan w te panse a, ou pa ka voye retounen. Mwen menm non, mwen m achte avèk garanti. Garanti a li menm gon pri a peye. M achte bagay la, pa egzanp, ou menm ou ka tcheke ou jwenn laptop sa vann, pa egzanp, 500 dola ameriken. Mwen menm m di w li vann 600 dola ameriken. Pou ki rezon? Mwen m achte nan men vandè ki verifye. M achte nan men vandè si m ekri l depi anvan m achte w m ekri, si m wè w pa reponn m tou pa achte. M achte nan men vandè ki verifye, ki kalifye, kote m wè kòmantè pozitif plis, sa vle di 99, pi piti m achte nan men moun 99. Bagay sa yo m gen pou montre nou tout bagay sa yo sou eBay pou nou pa nan kontakte m ankò pou m achte pou nou. Paske Ayisyen pandan w ap ede l la menm l ap mòde w. W ap ede Ayisyen wi l ap mòde w, li panse se kòb w ap fè sou li. Jan m di nou an, sa ki vle, just monte, pa kontakte m, pa di m ou bezwen tèl bagay, konbyen kòb l ap koute. Non, m pa yon ajans, ok, m jis ap bay èd, m pa yon ajans, m pa gen avant. Ou bezwen yon iPhone menm, ou bezwen yon laptop, ou bezwen yon kas, yon entèfas, ekipman studio, ti mikwo sa a, gen anpil moun k ap mande m ankò, konbyen m ka fè w jwenn li? Monte sou Amazon, al gade pri a, epi di Swag konbyen kòb pou m mete sou tan kòb sa a vann, sa vle di kòb taks la. Lòt bagay ankò, lè w ap achte sa ankò, menm si w wè l vann 20 dola, lè w ap pral peye, li ka koute w 25 dola jiska 30 dola paske gon taks yo aplike ladan l. Kèt, tout bagay sa yo, fò m montre nou tout bagay sa yo nèt. Tout bagay sa yo. Achte sou entènèt la nou ka panse li senp. Men, Li gen ti konplikasyon dèyè do l, si w pa gen okenn ide, prefere w chache yon moun ki ka achte pou ou, li ka pa mwen menm, men w chache yon moun ki konn achte, ki ka achte pou ou, pou yo pa vòlè kòb ou, ok, paske men mwen menm m pèdi kòb deja. Mwen m pa, dènyèman m achte yon kab pou yon moun la, ok, pou menm mèt laptop sa m achte yon kab pou 35 dola, yon kab mikwo pou 35 dola, jiska prezan m pa konn kote kab la fè. Yo di m yo remèt li, m wè l livre. Konpayi ki k ap pote l pou mwen e vin an Ayiti a di m non l pa livre. Lè m kontakte eBay di wi l livre. Mwen wè l pa koute anpil kòb. M just bay vag, mèt kab la tou pa bay sa regle anyen pou li. M bay vag. Men sa k fè tou chak fwa yo livre yon bagay pou mwen, pa egzanp m achte yon ekran, m achte yon ekran, kisa m achte ankò menm? Yon ekran, yon spikè, yon klavye. Chak koli sa yo rive, yo di m yo livre yo, yo gentan livre yo la Miami. M tou di moun nan tcheke pou mwen eske i rive. Paske depi i pa rive, m tou reklame 100 fwa pou yo remèt mwen kòb mwen. Mwen m pap pèdi kòb ankò. M pap pèdi kòb ankò. M pa di non never, m pa janm di definitivman sa pa ka rive m non, men m son chat m pa pran non kou de fwa. M pa boule nan dlo cho de fwa. Se te tout pou jodi a, m pa vle fè yon videyo ki pi long. Si nou vle e pale plis de bagay sa yo, just kite yon kòmantè, m ap kreye yon videyo pou m ka montre nou kijan pou nou achte sou entènèt la. Paske li gen risk, li gen pro, li gen kont tou nan achte sou entènèt la. Si w gen yon moun ki ka jere sa pou ou, bèl jere sa pou ou, kapab se pa mwen menm, men si w ka jwenn yon moun ki pou jere sa pou ou, bèl jere sa pou ou. Se te zanmi w Swag Beat, n ap wè nan next video, bye bye, à la prochaine. Swag on the beat, swag.